Ayiti politik, dosye ka pete. Toutes les cartes se jouent. Qui sera le représentant de la coalition criminelle Viv Ansanm sur la table? E ann ale dabò, Bernard, e avan mwen antre avèk analiz avèk detay yo, men madam, mesye, rete la, gen gwo enfòmasyon pou nou la. E Bernard, kòman nou ye? Bernard, kòman nou ye? Fon ti tann, fon ti tann, mon frè. Ok, ann ale la, wi. Wi, wi, Bernard, m tande w kounye a. Wi, m tande w. Kòman ou ye? Kòman nou ye? Monchè, nou la, n ap batay, Louko. Ou konnen tout pèsekisyon ke nou sibi, men sa pa enpeche ke nou kontinye batay. Monchè, nou salye w onorableman nan non opozisyon pliryèl la, nan non chèf Jeantel, Jeantel Joseph ki se chèf opozisyon pliryèl la, nan non gwoup kasasyon, nan non fra, nan non tout peyi a, e moun Benè yo, m salye nou. Pierre maten sa tout mwen salye w e son plezi pou nou ansanm maten an Louko Désir. Ebyen ok e toutes les cartes se jouent actuellement et les carottes sont en fait presque cuites. Jodi a m te di l nan maten deba se l'heure des propositions. Madam mesye pa gen okenn je pou sa la rete. E se Louko Désir ki pale e m klè sou sa. E m te di l deja. Sa son lojik li ye, se pa kòmsi e analiz, son lojik. Kòman ou ka fè ke gon yon asosyasyon de 9 moun ki met tèt yo ansanm, ki pran rèn yon peyi, direksyon yon peyi, ki di ke men 3 bagay yo genyen pou yo fè nan 1 an? Eleksyon, sekirite, referandòm. Pa gen youn ki ap ka fè. E yo gon manda k ap fini le 7 fevriye 2026. Li klè ekri sou klè, li ekri nwa sou blan ke 7 fevriye 2026, y ap remèt pouvwa a avèk yon lòt moun ki eli. Donk si pa gen eleksyon, kòman KPT sa fè rete? Se jis yon lojik. Se pa ni maji m fè, ni se pa avèk yon gan m pale, ni divinò. Sa klè devan tout moun. Pa gen okenn jan pou sa rete. Mentnan, pou l pa rete a tou, fòk nou menm nou konnen kisa ki genyen sou tab la, paske se la rezon pou lakèl ke mwen menm Louko Désir, avèk lekip Komisyon pou Chanjman, n ap pale de laprè kriz. Kòman nou wè l? Paske si pa gen pwopozisyon, si pa gen efò ki fèt, si nou pa genyen jodi a yon fòs nan balans lan, paske la politik se rapò de fòs, m p ap ba w manti, ekip ki la a, l ap renouvle tèt li. M ap ba w enfòmasyon maten an, Bèna, pou konnen. Madanm, mesye, ban m enfòmasyon pou ka elabore pi byen. Enfòmasyon, depite Valentin Latoute, enfòmasyon. Enfòmasyon, enfòmasyon, enfòmasyon. Ok. Madanm, mesye, dosye KPT a, yon dosye pratikman klase. Se yon grenn bagay y ap chèche fè la, jan m te di l la, kòman yo kapab refòmate KPT a. Pou l kapab redui a 3 moun oubyen yon grenn prezidan pami yo. Dezyèm opsyon ka petèt trè, anfèt, tou lè de kapab trè difisil. Mentnan, redui a 3 moun nan, mwen m pa wè kijan l pral fèt, paske si 3 moun sa te fè pati de pwoblèm yo, kòman yo kapab fè pati de solisyon? Men sepandan, o nivo de lentènasyonal, Pè Martin Latoute e Bernard, sa nèg yo konprann nan kesyon 3 moun nan, y ap voye 3 mesye brakè yo ale, nèg ki enplike nan bagay BNC yo ale, plis 2 obsèvatè bagay ki pa itil anyen la nan bagay KPT ale, epi lòt grenn nan ki prale tou, y ap kenbe 3. 3 moun yo vle kenbe a. Madanm, mesye, nan 3 moun nou tande ke y ap kenbe nan KPT a, se Leslie Voltaire, Edgar Leblanc avèk Laurent Saint-Cyr. Se sa ki la sou tab la. Mentnan, yo vle fè l, ok, avèk yon lòt premye minis oubyen avèk Alix Didier Fils-Aimé. Tande byen wi. Tande byen Bernard. Mentnan, 3 moun sa si l rete, se enfòmasyon m ap ba nou la wi, 3 moun sa si l rete, oubyen yo ka, li ka rete avèk Alix Didier Fils-Aimé, li menm tou bò kote pa l, k ap fè lòbi anpil, ou gon bri bò kote w la Bernard, mete w sou mute Bernard, k ap fè lòbi anpil, paske Alix Didier Fils-Aimé gen yon gwo bra dèyè do l ki se zanmi Marco Rubio, se yonn nan moun ki te nan sikwi OEA, e jodi a ki kanpe dèyè Alix Didier Fils-Aimé. Mentnan, 3 moun sa yo k ap gen ladann kòm Laurent Saint-Cyr k ap prezidan apati di 7 out, gen ladan yo tou k pa vle pou t al pou al danse kole avèk Alix Didier Fils-Aimé. Mentnan, si 3 moun nan se li menm ke Caricom, sektè politik yo dakò avèk blan an dakò, ou ka wè ke Alix Didier Fils-Aimé kapab chanje. Men sepandan, Alix ap goumen la pou se li menm ki rete kòm premye minis. Sa se premye ka de figi. Dezyèm ka de figi. Men afè bagay KPT 9 mwa, bagay sa fini deja. Sa fini, se nou menm nan klas politik degaje nou pou nou konn sa, kòman nou pral jere kesyon an. Lòt bagay ki genyen se ke lòt opsyon an se voye tout moun ale nèt. E sesi avan le 7 out. E sesi avan le 7 out. Voye tout moun ale, epi. ap genyen yon moun k ap soti nan lakou de kasasyon avèk yon premye minis. La ankò, Alix Didier Fils-Aimé, nan kad figi sa a, si se li menm, si se kad figi sa a, li menm pou l rete kòm premye minis. Donk la sanse m ba nou yon lekti, yon overview donk de sitiyasyon an, de kisa ki posib an tèm de senaryo. Kounye a nou menm nan sektè politik la kòman nou ye? E se la rezon pou lakèl ke maten m te vle pale avèk kòmandan Samuel. Paske la, si pa genyen mobilizasyon, ok, si pa gen mobilizasyon, ade, nou ta sezi wè nèg sa yo te la, donk nan vilaj dakèy la. Ann ale Bernard, se pou te kapab gen plis limyè, donk pou kapab pi byen fè enfòmasyon pa w la. Ann ale. Monchè, ou enfòme, kòm toujou, ou toujou byen enfòme. M ap di w ke analiz ou an li lojik, li politik e li gramatikal. Sa vle di ke li gen tou le 3 baz yo ladan l, tou le 3 baz lari a konsidere yo. E gon bagay ou di talè a k atire atansyon m e m panse k atire atansyon popilasyon an, se posiblite pou ke nèg a zam yo sou tab la. Louko Désir, prezidan pa m nan. Nèg a zam yo, se twonpe yo twonpe yo, yo te sou tab la deja. Se Emmanuel Vertilaire wi yo reprezante anndan konsèy la avèk Moïse Jean Charles. Se Moïse Jean Charles wi ki te soulve nèg yo pou koudeta kont Ariel Henry a e jodi a li twonpe nèg yo, sa fè l tounen zwazo l pa ka menm ret Pòtoprens. Jodi a, se misye ki twonpe nèg yo, fò moun yo konn sa, fò moun yo konnen Moïse Jean Charles te gen yon deal avèk nèg yo, dayè se li ki fasilite nèg yo vin viv ansanm, e jodi a l trayi nèg yo ki fè nèg sa yo mande raje jodi a jan yo mande raje a. E de fèt, e Bernard, ou pa janm tande menm yon jou Moïse Jean Charles kritike nèg viv ansanm yo, menm yon jou. Jamè! Ditou! Ou bliye si n ap fè manifestasyon Kafou Ayewopò, Moïse Jean Charles desann l al moute drapo anba a nan baz nèg yo. Sa di Moïse Jean Charles, li te li ta nèg yo, li met nèg yo devan, li itilize nèg yo, kòm e sa sèlman l fè, li itilize moun, men jodi a men nan kisa l mete. E jodi a, Moïse Jean Charles oblije mawon menm Pòtoprens. Louko Désir, al reflechi kilè Isca pèdi lavi l. Kilè Isca mouri? Kòmsi nèg la konn pran pwen pou l, nèg la gen pwen sou li l pa pran bal, ou kòmsi yon rimè di konsa, bal zam li tiye l. Zam li tiye l, kòmsi nou kwè l konsa. Ò se Isca ki te tèt kontak e gwoup e Jenèf la, ki pral fon sèl avèk G-pèp, paske tout moun ki konnen nan peyi a konnen ke se Isca ki te nan tèt G-pèp, ki te nan tèt Jenèf. Or, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles trayi nèg yo e l met Emmanuel Vertilaire. Men Emmanuel Vertilaire genlè vin kòmanse konprann. Li tèlman kòmanse konprann, pa bliye ke te gen yon dosye Kafe Trio, wi, Louko Désir, kòm ou nan peyi a lontan, ou gen enfòmasyon pase m. Te gen yon jèn ki te pèdi lavi l nan Kafe Trio, e se Moïse Jean Charles ki te akize, e kiyès ki te jij denstriksyon alepòk, se te nèg sa k rele Emmanuel Vertilaire la. Sa di Emmanuel Vertilaire se yon dèt ke Moïse genyen anvè li menm, paske Emmanuel Vertilaire te fè tout sa l te kapab avèk prezidan Jovenel Moïse alepòk pou ke yo sispann dosye a. Se yon bagay ki te lèd nan depatman, enben Moïse Jean Charles pou l ka jere tèt li ak imaj li, li rale Emmanuel Vertilaire pou vin kache peche l la. Epi li pran nèg la, ki se te yon jij serye, li vin kowonpi nèg la la, li vin mete misye vin reprezante ekip Viv Ansanm san ke nèg la pa t menm konnen. E se nan sa wi nèg la vin tonbe la. Kounye a la Louko, Se yon fason m fè w konnen ke nèg yo te gentan sou tab la deja, se twonpe ke Moïse Jean Charles twonpe nèg yo avèk konsèy prezidansyèl la. Brèf, jodi a, sa k ap deside, sa k ap deside a peyi a la, sa fè m te di w ke analiz ou a lojik, li gramatikal e l politik, se ke gen yon lòt pwojè k la a, se yon pwojè ki ekspire, ki echwe. 9 nèg yo te gen pou te fè eleksyon, met sekirite, yon referandòm ke nou pa t menm dakò, enben menm sa yo pa rive fè. Nèg yo sèlman vòlè sèlman, tout moun wè l, e tout moun konnen nèg yo se pòs ke yo vann. Men, Nan jeu ki la jodi a, nan sa w ap di yo, e prezidan Louko, Primati se li ki gen kontwòl tout nèg ki antre la yo nan mèsenè yo. Se Primati ki gen kontwòl mèsenè yo. Sa vle di ke se sektè prive ki gen kontwòl mèsenè yo. Or, lajan ki peye mèsenè yo se pandan Primati yo nan men sektè prive a ke yo arive peye mèsenè yo. E pa jodi a mèsenè gen pou l te antre akoz de kòb pa t ka antre. E mwen sonje peryòd jwen an Ayiti an 2021, mèsenè te sou teritwa OEA te sou teritwa e Jovenel pral pèdi lavi l aprè. M pa konn ki evènman k pral pase aprè, men sèl sa m ka di mesye yo, tande Louko, tande Windy Bernard, tande gwoup opozisyon pliryèl la. Paske nou ap batay pou ke nou evakye sa k gen pou vini an. Louko Désir, nan chita pale, e m tou pwofite envite Konviksyon pou Chanjman, nan chita pale lajman laj k ap fèt la, paske mwen Windy Bernard avèk gwoup kasasyon, nou p ap anndan opozisyon pliryèl. Jodi a nou rejwenn opozisyon pliryèl. Sa vle di ke opozisyon pliryèl la li vin pi elaji. E m felisite Jeantel Joseph ki te desann nan tribinal dènyeman pou l te reponn dosye sou dosye Jovenel Moïse lan e ki mete m pi alèz jodi a pou m pale. Ebyen, Louko, nan chita pale, pa rapò avèk enfòmasyon ke n gen, enfòmasyon ke w bay la, paske CPT sa tonbe, fò peyi a konn sa pa gen CPT ankò. Se fini. Ebyen, nou antann nou pou n di men kijan ke n pral dirije peyi a. Nou di ke n ap gen yon pouvwa bisefal, k ap gen yon prezidan k ap soti nan kasasyon ak yon premye minis ke nou ap chwazi nan mitan nou. E nan diskisyon yo, pral gen ekip fren an ki vin sou tab la. Paske Guy Philippe di li menm, li reklame primati. Ont oubyen yo ba l on tèt, oubyen yo ba l anlè, oubyen yo ba l anba. Men li plis chita sou primati. Nou di si e pou nou menm, nou pa okenn pwoblèm, Guy Philippe deja premye minis, si e pou nou menm. Paske se konsansis n ap chache pou n retire peyi a nan sa. Se pa yon bagay n ap chache pou mwen, Winer Bernard, pou e ou menm nan Maten Deba. Se pa yon bagay n ap chache pou Pierre Martin Tatout. Men sa ke n jodi a, Pierre Martin Tatout dwe konnen, li sakrifye tèt li menm jan avè m pou ke batay kasasyon sa a li rive kote l rive a. Wi, se vre. Kòm gon pwoblèm, gon tan konstitisyonèl ki pa egziste anndan konstitisyon an, paske konstitisyon di si nou pral nan kasasyon, fòk se nan yon peryòd de 3 mwa ou 90 jou ou 3 mwa pou ke nou fè nou fè eleksyon, men kòm nou pa gen tan konstitisyonèl la, nan ka sa nou oblije ale vè konsansis la. E nan konsansis sa, gon pakèt gwoup ki gentan adere pou ke yo dakò, se yon jij ak yon premye minis ke nou jwenn antre nou, ke Guy Philippe gentan pote tèt li vini, ebyen nou di jij lan pa ka pou kò l. Men pou ki rezon nou di jij lan pa ka pou kò l, e prezidan Louko? Prezidan Louko, e pa nou menm ki nome jij yo. Jovenel Moïse ki te prezidan li di yo fòse l nome 50 jij kowonpi. Kòm se la n ap jwenn antant lan e se la k abitye fè eleksyon, pou angajman ke nou pran a popilasyon an, nou di popilasyon n ap ba l sekirite, n ap met fè eleksyon nan peyi a, n ap pasifye peyi a. Enben, prezidan Louko Désir, nou pa ka pral lage yon peyi nan men yon jij pou kò l pandan se pa jij la k pran angajman yo. Si nou aksepte sa, se kòmkwa ke nou pral pran menm mato ansanm avèk Ariel Henry, menm mato nèg sa yo bay nan CPT a la. Dayè, malgre nèg yo siyen yon akò 3 avril, yo pa respekte youn nan sa ke yo te di, menm ekip ki t avè yo a, yo pa menm respekte. Sa vle di ke nou pa pral nan yon pouvwa kote youn ap sove tèt lòt, oubyen pou yon zanmi sove tèt li epi peyi a rete la. Nou di ke n ap pran yon pouvwa, n ap gen yon jij nan kou de kasasyon, jan manman peyi a di l la, men n ap gen 2 moun ke n ap chwazi, li ka Louko Dezi, li ka Pierre Martin Tatout, Depi sou moun ke nou fè konfyans. Dayè, Maten Deba ka ouvè mikwo l pou l di kiyès nou ka chwazi. Paske nou pa gen yon bagay kòmsi nou kontwole ki nan pòch nou. Kiyès n ap mete bò jij lan ke nou fè konfyans, ki pran angajman e se sou li n konte. Paske jij la, moun ki te nome l lan, premye moun ke li gen redevans anvè l, se moun ki te nome l la. Wi, men, ann gade, ann gade, ann gade pwosesis la, Bernard. Pa bliye ke la, la w pale, pou gon jij a la Cour de cassation, Dabò, fò nou evakye donk 9 manm lan. Mentnan, kòman 9 manm sa l ap evakye? L ap evakye. Trè, trè, trè bèl kesyon. Kòman l ap evakye? Trè, trè bèl kesyon. Pa bliye ke. Trè, trè bèl kesyon. Alexis Didier Fils-Aimé, kèlkeswa sa k genyen, l ap rete pou kòm premye minis pou fè tranzisyon an. Sof si nou menm nou pa ta aji, nou pa ta vrèman gen fòs e nan balans lan pou fè rapò de fòs la, e ke ta gen 3 manm nan KPT a ki rete, e ke Alexis li menm li t ap toujou rete. Mentnan, kòman nou menm nou wè tranzisyon an? Mesye Louko, ban m di w. Tranzisyon de pouvwa a pouvwa, wi. Se sa ki toujou pwoblèm an Ayiti, se transfè de pouvwa. E si mesye sa yo entèlijan, wè m byen di entèlijan, e sa fè ke m pran egzanp kwonolojik 2021 an paske menm bagay yo sanble, ki pou pwodui avèk asasina Jovenel Moïse la. Menm bagay yo sanble. Ebyen nan ka sa, nou pa oblije pral nan yon chire pit non pou n fè yon pasasyon de pouvwa. Si nèg yo entèlijan, paske yo konsyan ke yo menm tou yo fè dega. Dega twòp. Men kòm politik lan se pa yon bagay zanmitay li ye, ni yon afè de santiman. Nan ka sa, rapò de fòs ke nou ap kreye, nou ap konstwi la, ki kòmanse konstwi la. E se menm rapò de fòs sa, se menm batay sa ke Pierre Martin Tatout fè, gen yon pakèt lòt moun ki fè l, mwen menm mwen fè l, anpil lòt moun bay kout men ki pèmèt ke jodi a OEA ki se patwon nèg sa yo ap pale menm pawòl avè nou, ki fè ke caricom ap pale menm bagay avè l, paske caricom pa t nan sa. Menm Emmanuel Vertilaire ki anndan konsèy la, ki santi l enkonfòtab jodi a, paske Moïse Jean Charles pouri lavi l, enben li menm li di w ke pèp la ap pale yon koze depi byen lontan ki se kasasyon, li menm li wè se nan kasasyon pou n ale. Sa vle di ke rapò de fòs lan li jwe an favè n, li travay, li reyisi, paske nou fè opinyon ale nan kasasyon jodi a. Kounye a la, rete kijan pou n evakye mesye yo. Premyèman, mesye yo evakye tèt yo deja nan tout gabji, paske ou kenbe nèg yo nan vòlè nan BNC, ou kenbe nèg yo nan vann pòs, ou kenbe nèg yo nan fè tout sa w konnen k pa dwat yo, nan vann pòs nan diplomasi an, sa vle di ke nèg yo gentan kraze imaj yo. Paske si nèg yo pa t fè sa, jodi a nou pa t ap pale de kasasyon. Kounye a la, rapò de fòs ke nou di n ap konstwi la, nou pou pale avèk du 109 ke m tou pwofite salye e Samuel kote li ye a. Dayè ki te, nou remèsye l paske l te voye yon delegasyon nan rankont ke nou t ap fè yo, e m panse ke n ap fini pa konkli sou yon antant ant nou menm ansanm avèk yo. Nou ap pale avèk moun Petyonvil, nou ap pale avèk moun nan kan yo, nou an pou pale avèk Fren, nou ap pale avèk prèske tout gwoup ou konnen ki abitye batay nan tout peyi a, e menm William Etienne nan ke nou gen pou nou kontakte byento. Se yon fason pou nou fè w konprann ke nou pral limen yon dife nan jou k ap vin la yo, pou ke nou kapab kore pwopozisyon ke n ap fè la. E ni lòt gwoup ki nan kasasyon, ki gen pwopozisyon pa yo, paske fò n respekte sa, gen moun ki kwè ke se yon sèl grenn jij ki kapab mennen tranzisyon an, ki poko konprann mato sa a ke nou pran l a chak fwa ke nou toujou pran l, nou pran l ansanm avèk Gérard Latortue, nou pa ka pral repran mato ankò pou ke sistèm nan pa sekwe ditou. Enben, nou panse ke n ap fini pa jwenn antant lan. Dayè, le 16 nou siyen yon nòt ansanm, ni En Route vers la Cour de cassation, ni Inisyativ, ni Opozisyon Pliryèl, yo tout siyen nòt la. Sa vle di ke si n ka siyen yon nòt ansanm, e pa pwopozisyon ki pral bay ti pwoblèm. M panse ke n ap fin rezoud sa, Louko Désir, pou rapò de fòs lan parèt vizib devan zye tout moun. Men, batay de lopinyon entènasyonal la nou genyen l, paske jodi a, OEA, li rejte rezolisyon sou pwolonjman CPT a. E caricom, li transande sou CPT. Paske caricom pa t ka leve yon bon maten pou pitit li fè a l touye l, pou pitit li fè a li rejte l. Li t ap toujou vin pale a pitit lan pou l korije pitit lan, paske gon erachi nan bagay yo. Caricom pa gen plis pouvwa ke OEA. Jodi a, OEA antre nan batay la. Nou menm, e tanke opozisyon pliryèl, gwoup kasasyon, e MUR elatriye, enben, n ap kontinye rankontre a moun, pale a moun, e sa fè ke m di w fòk Konvizyon pou chanjman antre nan batay la. Deja, deja, deja. E gen gwoup ki anndan akò 3 avril la, gen de estrikti ki anndan akò 3 avril la ki pa gen, ki pa, ki pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk 9 mesye sa pou sa nèg sa yo fè nan peyi a. Genyen ki an pou pale avè nou la wi, Louko Désir. Pami yo, Inifòs nan pale avè nou wi. Ok. Gen lòt gwoup ke m pa vle site ki anndan akò a ki ap pale avè nou jodi a wi. Sa vle di ke y ap rejwenn nou. Men fò m di w Louko, gen yon pwopozisyon ke yo fè. Paske mwen m ap pale ba la jan ba la ye a. Chèf Jeantel wa eskize Wilner Bernard. Nèg CPT yo di tèt yo ke èske pa gen posibilite pou ke nou ba yo yon branch, yon youn nan sekretè nan sekretè deta ke nou pwopoze yo. Ah bon? E lè sa a ap gon jij nan kou de kasasyon. E ap gen nan 2 konseye deta a, yo pwopoze èske pa gen posiblite pou youn nan yo, yo ta antann yo youn nan yo ta vin nan konsèy deta a. Lè sa a pou ke nou ta ale vè yon depa òdone. N ap di yo ke se Ayisyen yo ye. Pwopozisyon sa a nou pa, nou, n ap gade l, nou pa di èske n ap rejte, èske n p ap rejte l, men jiskaprezan li an, li an, li an diskisyon. Men yon sèl bagay ke m ap di mesye yo, pa kite se mobilizasyon ke opozisyon pliryèl la pral mete nan lari a nan jou k ap vin la ki mete yo deyò. Paske mwad jwen a mwad jiyè, se pa mwa politisyen tradisyonèl nan Ayiti ditou. Nou tout konn sa k fèt deja, Louko Désir. Eben, ok, e la, n ap ret tann pou nou wè. Donk, ou pale de mobilizasyon, donk trè byento la, donk pral gen manifestasyon nan peyi a. Trè byento ap gen manifestasyon nan peyi a, trè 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 byento. E diskisyon yo ap kontinye, nou kontinye ap rankontre moun pou sa, e nou bay peyi a garanti ke n ap retire peyi a nan sa l ye la. Louko Désir, e m ap pral, m ap, e m ap konkli konsa paske gen lòt moun ke w ap resevwa, e m gen lòt emisyon ke m prale, pou m di avèk moun ki Etazini k ap soufri yo, moun ki Sendomeng k ap soufri yo, paske m sòti yon nòt de près yè sou sa, pou m di yo ke kouraj, se paske nou pa gen leta jodi a ki pou defann nou nan diplomasi, paske diplomasi an tounen yon biznis, li tounen yon mache. Nou pa gen, nou pa gen diplomat nan nivo peyi an ki pou defann nou, ki fè ke jodi a peyi etranje ka maltrete konsitwayen nou. Men n ap di a Donald Trump, si se pa t nou menm Okap Ayisyen ki te sove gran paran l, jodi a li pa t ap yon milyonè nan mond lan e li pa t ap rive dirije Etazini 2 fwa. Sa vle di ke li ta sipoze reflechi a sa e remèt nou sa s on dèt ke l gen anvè nou menm. Jan l ap trete nou an, nou p ap pran l nan men l. Jan l ap trete nou an, nou p ap aksepte l nan men l. Se vre politisyen sa yo, fò n retire yo la, se yo menm ki mete n nan sa. Li menm se afè peyi l ke l ap l ap jere, ki fè ke l ap pran de seri de desizyon nan enterè peyi l. Enben nou sèlman di l respekte dwa sitwayen nou yo, respekte yo paske nou menm n ap met sekirite lakay nou pou tout Ayisyen ki vle retounen, retounen nan peyi l. E peyi a ap libere nan jou k ap vin la, n ap fè eleksyon, n ap met sekirite nan pouvwa ke nou pral pran avèk yon prezidan, 2 konseye deta e yon premye minis ke nou tout aksepte. E Louko Désir, se yon plezi pou nou te pale ansanm aprè maten an. Mèsi anpil, mèsi anpil. Donk la, n ap kontinye. Madam, mesye, donk nou mande yon ekstansyon donk a direksyon jeneral radyo a, e pou nou kapab kontinye, paske gen dòt pwen pou nou kapab gade. Donk sou tab maten deba, n ap pral fon pale avèk Olivier Pierre, li menm k ap vini nan estidyo pou pale de kesyon kredi. E n ap pral gade, donk, kòman sa pral pase, donk, dans les jours à venir. Men nou nan lè, l'heure des grandes décisions. Le dossier de Viv Ansanm, E nou konn pozisyon pa m deja sou kesyon sa a. E mesye Albert Ramdin, ki se sekretè jeneral OEA a, m pa kwè ke l pa konnen reyalite peyi a. M te sipoze ke l pa t konnen l, men l konnen l byen. Kiyès li ye? Demen maten, sekretè jeneral OEA. Si w wè sekretè jeneral OEA vini avèk pwopozisyon pou Viv Ansanm fè pati de solisyon, se paske jisteman, m te di l deja avèk Pè Maten, nou te pale de li, kominote entènasyonal la ap chèche yon solisyon, oke, san ke li pa ekate donk Viv Ansanm. Paske, m ap raple pou m di nou Viv Ansanm se le bebe de lentènasyonal e m baze sou le fèt ke se madam Lalime, reprezantant de Nasyonzini ann Ayiti, ki te pran desizyon federe gang yo e l t al sou tribin Nasyonzini pou l te defann demach li a. Sou baz sa, m kwè ke m ap di ke gang yo se bebe de lentènasyonal. M pa konnen, ou ka petèt pran m wè m mal, men pa gen okenn jan pou l pa sa. Paske si se entènasyonal la, si se yon manm de lentènasyonal, e nou konn sa sa vle di, ki wòl Nasyonzini okipe nan peyi a. Depi kilè Nasyonzini nan peyi a? Pou se responsab Nasyonzini an menm a bouch pa l, k al sou tribin Nasyonzini, l al fè pledwaye paske li federe gang yo. Gang yo ki se deja youn nan pi gwo mal peyi a gen sou do l. Sa vle di ke li aksepte gang yo a yon pwen tèl, li mete yo tout ansanm ki fòme yon grenn òganizasyon ki rekoni pa lè Nasyonzini, madanm, mesye. Donk Viv Ansanm se le bebe de lentènasyonal. M ap ba w klòch. Men maten, se mwen si m ap bay. Epi wikenn sa ou pral byen dòmi. Men ou tande mon frè, depi maten, depi se manti m ap bay. Si se manti m ap bay, mwen m pa janm nan voye monte a pèsonn moun non. Ok? Tout analiz m fè nan radyo, se sou fè wi, sa k sou tab la wi. E pa manti m fè nan radyo mwen menm. Mentnan si Viv Ansanm se pitit entènasyonal la, kòman jodi a ou kapab pale de kesyon rezoud pwoblèm kriz sekirite nan peyi a pou se elimine ou vle elimine de fason dirèk Viv Ansanm? Non, li p ap janm konsa. Entènasyonal la nan moman n ap pale la, l ap chèche yon pòt de sòti pou Viv Ansanm, men fòk li fèt de fason teknik. Wè, teknik, wè, wè, men entelijan tou. Entelijan. Konprann, madanm, mesye, se pou nou konprann byen, wi. Nan ki sa nou ye la. Mwen la, Louko Dezi, pou m esplike nou an detay sa bagay la ye. Tout sa m konnen, m ap mete sou tab la. Menm jan Pyè Maten, gon zen k pral eklate la, wi. Sa l ye, papa? A pral gon gwo zen k pral eklate la, tande. Bay moun yo kado wikenn nan non. A, lè pou ki m ba ou non, a. Bay moun yo kado wikenn nan. Lendi maten, w a tande nouvèl. Se lè sa w pral konn sa k gen nan peyi a. Dosye zangi, Pyè Maten la tout. A, men kite m ba ou. Afè zangi freo, mwen wap pale de bay sa, e bay milyonè bay sa ye wi. A ben vwala, kite m pale, kite m pale avè w non. Nou bay malere non. Tande, dosye zangi. E malere nou wè nan lanmè yo toupatou, e nan nan kap bay zangi, men bay milyonè bay sa ye. Sa y fè nan bay sa menn? Yè maten, gen 2 gwo òganizasyon an Ayiti ki nan kesyon zangi ki leve yon chinwa, 3 chinwa. Yo pran lajan chinwa yo. Kisa? Ah, kite m pale avè w non. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Kisa w di la, Louko? Pele, pe, pe, pele, pe, pe. Vous écoutez Matin Débat. Oh! Oh! W a tande rèl kay Makorèl. Oh, oh! De moun ki nan politik, de moun nan, ah, gen fanm, gen gason, gen gran gran fanm. Gen anpil lòt bagay, epi san konte, paske sezon zangi a pral kòmanse nan jou k ap vin la. Donk sa vle di se pa kidnapin bagay la ye, se yo tou leve yo, piske yo nan, y ap fè dil avè yo, yo tou kenbe yo? Tande mon frè, tande. Gen lajan ki bay, tande, gen lajan ki bay depi anlè, gen lajan ki bay depi anlè. Y ap pale 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon dola. Epi chinwa a pa janm jwenn zangi a. Kounye a vin gen lòt gwoup ki yo menm rantre nan kesyon zangi. Gwoup ki te la a, yo pa an akò avèk asosyasyon an, gagòt lajan, gen moun ki mouri, gen asasin, a, dèyè maten, tèt chaje. M te byen mande w. Se yon dosye isi a. Non, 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 sa son, non, non, ou bay moun yo kenbe sa la pou wikenn nan toujou, non, m te mande w sa, ou bay, wè. Nou kenbe sa an atandan. Bon.